li sou non yon ansyen kandida a la prezidans. DM 01616, li sou non Fritz Jean Louis, konseye prezidan an. IT 066 07, toujou sou non Fritz Jean Louis. Men DM 01616 la, li fè pati de 3 machin ke Magalie Habitant achte nan Les Moteurs Réunis le 28 out 2018. Se jou sa a l peye 3 machin yo. E li mande pase DM 01616 la sou non Fritz Jean Louis ki se konseye prezidan an. E nan moman n ap pale a, gen parlemantè, si yo pa fè yo konplis, ki gen prèv sa yo ke m gen nan men m nan, yo genyen l nan men yo tou. Ke yo vini nan gran boulva pou yo di pa peyi a verite san demagoji. Se Magalie Jean Louis ou site Fritz Jean Louis, e poukisa ou oblije pa site ansyen kandida a la prezidans lan? Bon, paske petèt fò m pase lakay, fò m ta pase nan Yado lan lakay anvan m rive la. Li genlè pa t ap bon pou li. An, li pa t bon pou ou? Non, si m te pase nan jaden kay Bob anvan m rive la. Enhen, ou gentan pase nan jaden lakay mwen? Fò m ta pase nan jaden lakay ou anvan m rive la. Anvan w rive la? Sa vle di kisa? Sa vle di m ap pran direksyon sidès. Hein? Ap pran direksyon sidès. W ap pran direksyon sidès. Ou al chèche kisa? Ansyen kandida. Ou al chèche ansyen kandida? Egzakteman. E la l ap jwenn li. Kiyès Ido ye la? Bon, nou mete pèp la nan yon sitiyasyon difisil la, li p ap menm konn kiyès. Wi, moun sidès. Li p ap konn kiyès. Moun sidès. Antouka, maten an sa gon bon bout nan verite nan men nou. Tout moun ki t ap pale avan k ap eseye kou brase fèy pou vi sa, mwen m pa ka fè m konplis de peyi a, yon bagay ki gen non, yon ansanm de jounalis, yon ansanm de pèsonalite politik pou yo asasinen. Ou pa ka konnen de enfòmasyon sou yo, epi pou n ap chèche fè kouvri sa kòm paske se pa nou menm. Donk mwen menm m panse m dwe peyi a verite, mwen di tout verite m konn sou kesyon an. Mèsi anpil, senatè Dera. Se pa yon plezi. Dakò, mèsi anpil. Se gwo koze wi, gwo bagay wi. Bagay la pa osi senp ke jan Mèt Joy te prezante l la. Wi. On minit pou m fini avèk Frantz Augustin ki rete sou liy nan pwobableman.